Tout avan yè, m ap swiv les exposés de Dimitri Vorbe sou rezo sosyo. Egalman de tout moun ki swiv li yo, followers li yo. M ap swiv echanj li avèk Gessica Généus. E m te gen chans li atik Gazette Haïti ki se yon atik trè ekilibre, ki plase an fèt pwoblèm nan nan kontèks li. Gazette Haïti ki pale de Gessica Généus, de responsablite li genyen nan sa, de Dimitri Vorbe. Men m ap di nou ke m panse ke kèlken kòm Dimitri, fòk li ta fè yon ti poze. Ok, fòk li fè yon poze. Li gen dwa pa rann li kont de, alò m p ap antre nan batay sa non. Se petèt yon konsèy ke m gaye pou m ba li. Li gen dwa pa rann li kont de anplè, de anplè jisteman e de aksyon l ap poze de aksyon l ap poze jisteman sou rezo sosyo e dega ke sa ka fè nan sosyete a. Trè enpòtan, wi. Alò, m te jije pou m pa t pale de sa. Konn poukisa? Paske Dimitri se yon nèg ki choute sou Louko, m ba misye yon repons. E menm semèn nan, l koupe piblisite Sogena nan Radyo Eklè. Menm semèn nan. Alò, se pou n di n se pa premye fwa ke l fè l avèk, ke l ap fè l. Li fè l avèk Radyo Eklè tou. Oke? Misye trete m de machann mikwo. Nou sonje, sou rezo sosyo. M ba misye yon repons apwopriye. Ok, m te di misye se yon machann li ye tou, nou sonje istwa a. Wi, depi lè sa, misye ret nan wòl li. E m byen kontan ke misye te rete nan wòl li. Ok? E menm semèn nan, misye koupe piblisite Sogener ki te nan radyo a depi nenpòt 3 zan, wi. Se pa Louko non ki te vin avèk piblisite Sogener nan radyo Eklè. Ok, mwen vin jwenn piblisite Sogener nan radyo a. Paske jisteman, li atake m sou rezo sosyo, mwen ba l yon repons. Li vin pran Louko Désir pou yon ènmi epi l retire piblisite a nan Radyo Eklè e misye te klè sou sa. Ou pa ka fè l konsa. E vwala donk listwa, li menm avèk Gessica Généus. M ap gade jisteman sa m wè k ap pase sou rezo sosyo, sa moun ap di Dimitri la jodi a la. Ebyen m p ap ba w manti, l ap mete an danje klas ekonomik ke li menm li. A wi, klas pa l la. A wi, nou klè sou sa wi. Bon, jodi a la, anpil moun, bon, Jameson te pale de sa, anvan yon moun al mande w sponsoring kounye a, w ap reflechi pou di tèt ou, kisa, paske kisa sponsoring vle di lè w di w al mande yon moun pou l sponsorize yon evènman, se yon echanj de sèvis, se yon bagay ou ban m mwen ba w. Li pa ka rive atè a nan rigòl la konsa. Se yon biznis li ye. Li pa ka rive atè a nan rigòl la konsa, nan dlo santi an konsa. Se yon biznis li ye, li pa lòt bagay, madanm, mesye, li pa lòt bagay. Li se yon biznis li ye, donk se yon echanj de sèvis. Ou mande moun nan ekspoze biznis ou a nan sa l ap fè a li menm, epi ou peye l pou sa, donk se yon echanj de sèvis, that's it. Yonn itil lòt. Donk li pa kapab jodi a kontinye jan l ap kontinye. Gon vizibilite ke biznis ou an, antrepriz ou an jwenn, depandaman de ki echanj de sèvis ke n ap fè. Si m se yon medya, m ap vilgarize mesaj ke ou vle fè pase de antrepriz ou a, ou menm ou ban mwen yon bagay an echanj. Donk se youn ou ban m mwen ba w. Donk se yon echanj de sèvis li ye, m pa kwè pou ki se. Donk anfèt. Bagay sa tèlman lèd. Non men m panse ke moun ki konnen Dimitri pale a misye. Fò misye fè yon ti kanpe, fò misye fè yon ti poze paske l ap mete an danje klas ke l apateni avè l la. Je vais vous dire pourquoi. Tout moun konnen ke Sogener nan dosye Petro-Caribe. M pa konnen, m pa konnen a ki nivo l ye. Il est un fait que nan rapò Kou Siprèm dè Kont gen Sogener ladan l pou yon dèt de Sogener a Leta ayisyen. Ou kapab di ke Leta ayisyen dwe w tou. Pa gen pwoblèm, sa se yon lòt deba. Men il est clair que Sogener donk nan Petro-Caribe. Ok? E dosye Petro-Caribe a se yon dosye ki trè frajil e sansib pou la popilasyon ayisyèn. Ok? Lè di, jwèt k ap fè la sou rezo sosyo, e pa bon l ap bon pou ou. E l ap mete an danje klas ke w apateni avè l la. Paske jodi a pèp sa ki la k ap gade, li wè ke se nan betiz w ap pase l. Demen maten si gon chanbademan, yo pral kou, yo pral mache atake tout moun, tout moun klè, tout moun wouj. Byen antandi, yo pral pran pa yo tou. Men tou sa pa ta bezwen. Ok, fon ti kanpe mon frè, fon ti kanpe. Bagay sa pa bon, m pa kwè ke jodi a li fè onè ni a fanmi w. Il ne faut pas alimenter la haine. Non, il ne faut pas alimenter la haine. Ok? Paske jodi an, ke w ka di w se boujwa ou pa boujwa, whatever, men moun yo wè w jan w ye a. Ok, men w pa ka alimante hèn sa a la, e w pa ka atake moun yo tou. Paske moun yo fristre. Paske chak fwa w atake yon moun sou, gade repons ou pou wè. Gade kòmantè lè w poste yon bagay sou Twitter. M ap gade de kòmantè k ap fè kont Dimitri Vorbe. Sou Twitter, bagay grav, wi. Donk, stop it, fò arete, mon frè, arete. Li p ap itil ou anyen. Okontrè, se an danje w ap mete fanmi w. W ap mete an danje lòt moun ki fè pati de klas ekonomik ke w ladann nan. Ou pa ka kontinye fè bagay konsa. Ou pa ka anmède moun, ou pa kapab atake moun sou Twitter, ou pa kapab. Paske pa bliye jodi a la, tout moun wè, ou se yon fanmi rich, ou gen lajan. Enben jodi a ou konn konbyen fristrasyon ki gen nan peyi a. Dans une société absolument fragile. Ou konn ki fristrasyon ki gen nan peyi a. Non men, lè m pa ka manje, lè lòt la pa ka manje, epi gon lòt k ap, m pa konprann, kòmsi k ap jwe sou sa, epi ki ap meprize sa ki pi mal ankò, epi, non, chak aksyon ke w poze, Dimitri, se frajilize, ou frajilize sektè ke w apateni avè l la, mon frè. Sa vle di ke se pa nesesè. Donk se pa nesesè. Donk il fò arete. E se pa bagay k ap mennen okenn kote. E bagay ranse, ranse sou Twitter, construire des opinions. Ekoute, li p ap mennen okenn kote, mon frè. Ok? Donk il fò arete. Arete, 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 arete. Fò w wè kòmantè yo, moun yo pa dakò avèk ou. Donk il fò arete. Ok? Arete pou, anfèt, bouke eksite moun yo. E sa li pral trè fatal e li p ap bon pou ou, donk fò w kanpe. Paske jodi a ou se yon jèn gason ou ye nan peyi a, ou pa konn ki sa w ye, ou ka ye demen maten. Ok? Ou nan gwo politik anndan peyi a, ou pa konn ki sa w ye, ou ka ye demen maten. E fanmi pa w toujou nan kesyon eleksyon ap enpoze de kandida. Enben sa k pa pase la, ki kandida w ka enpoze la? Pou sa w ap fè sa a? Fò w kanpe frè m. Fò w kanpe. Fò w konn ki lè pou w kanpe. Sajès. Ok? Pou l kapab kanpe. Yon moun kapab, ou kapab di Jessica Généus se menm ekip la, pa gen pwoblèm. Mwen m p ap antre nan afè moun. Paske Jessica Généus se te fanmi an. Ok? Ou ka di l ke li pa t gen dwa fè l, men ou pa konn kisa k pase antre yo tou. Kisa k di? Non, men, si se pèsonèl. Si se pèsonèl, ok. Men si sa k di an, pa egzanp, sa k di an, se ke se albòm. Wi. Ou pa ka di albòm nan pa t bon epi ou aksepte e, ou bon envesti ladan l ou di l pa t bon. Epi tou, epi tou, deba rive twò ba. Twò ba, non, li twò ba, monchè. Se kòm nan di w ou lakay ou, ou resevwa de zanmi lakay ou ki te manje lakay ou. Ki manje lakay ou, epi w, non men misye ka fè l. Li ka fè l. Non, sa e menm bagay la. Misye montre ke l ka fè l. Wi, li ka fè l. Si m manje, si yon nèg chita manje avèk misye, demen ou gen pwoblèm avè l, l ap pral sou Twitter, li di, bon, misye te vin manje lakay mwen. Ok. Donk, m panse ke il faut arrêter, il faut arrêter, mon frère. Paske ou rive nan nivo ki twò ba, li twò ba la nan moman an. Il faut gade tout kòmantè sou Twitter, li pa bon pou ou. Donk il faut arrêter. Ok, ou pa ka kòm jan kontinye ap montre ke gwo nèg lestomak ou ka afwonte, pa gen bagay sa la. Ok, donk w ap mete an danje, w ap frajilize donk klas ke ou apateni avè l la. C'est un conseil salutaire donk de Louko Désir, m pa ka di de l'équipe de Matin Débat, de Louko Désir, paske mwen menm sa m ap swiv la m gade l, m wè ke l pa bon, m wè l lèd. Et tu peux pas continuer comme ça. Nou menm nou pa plen isi a pou fè piblisite, dayè se pa piblisite Solinaire k ap fè nou viv, ok? Men m te twouve ke l te twò ba tou, jan w te fè l la. Se dwa pa w, nòmal. Men kòm isi an mwen menm, nan vi pa m, pa janm gen moun k ap achte bouch pa m. M gen zanmi m jodi a m achte machin nan men yo sou baz de echanj de sèvis. Yo nan politik, m al wè yo, m di yo klèman ke m pa gen okenn rapò politik avèk yo. E menm a tout, menm a tout, menm a tout te la, li temwen. Zanmi m wi. Ke m achte machin nan men yo sou baz de piblisite, yo nan afè politik, epi yo konprann ke kòm Dadou ke paske nou gon deal de machin e ke m pa ka di anyen sou li, pa gen bagay konsa. Nou gon deal de piblisite. Ou dakò avèk li, ou trè byen n ap avanse. Ou pa dakò tou, an nou antann nou kòman n ap fè sa. Men m pa gen okenn rapò politik avèk ou, m pa gen okenn deal politik avèk ou. Pa avan ou rele m, ou envite m, ou chita avè m, ou di m Louko Dede, politik mwen men m envite w pou fè pati de ekip politik mwen, men kòman n ap fè l, men kibò n ap kòmanse, men kibò n ap fini. Lè sa, si m dakò, m ap chita pale avè w, si m pa dakò, m di w monchè m pa nan lin politik ou, kite m kote m ye a. Oke? M pa gen deal politik a pèsòn moun. Ou pa ka fè l konsa. Ou pa ka marye biznis avèk politik. Ou pa kapab. Donk fò w gen kè. Se sa k fè isi an nou di ke yon moun ki rechinya, ou pa ka nan afè politik. Yon moun ki rechinya pa ka nan afè biznis tou. Se paske w se yon rechinya. Oke? Paske moun nan pa pale w mal, paske moun nan kòmsi fè yon kòmantè ki pa nan favè w, epi l te gen piblisite pou koupe l, pou ki baz? Sou ki baz? Enben peyi a ta kraze. Enben Etazini pa t ap egziste. Jodi a Unibank pa t ap gen Sogebank ki anfas li. Lè mesye Unibank yo kwaze avèk mesye Sogebank, e akolad yo bay wi. E pa kont, sou le plan ekonomik, yo nan gwo batay. Ou pa janm wè avoka ki ansanm, chak gen kliyan yo, jan yo zanmi, Louko? Bidjo gen pwoblèm avèk Bosan. Enben, lajan Bidjo nan Unibank li ye wi. Bidjo gen pwoblèm avèk Bosan. pou afè pò, pò Lafitwa avèk pò Pòtoprens. Enben, lajan Bidyo se nan Unibank li ye wi. Enben, peyi a ta kraze si te konsa tout nèg t ap fè l. Paske moun nan fè on kòmantè ki ke w pa dakò avèk li epi w koupe piblisite. Bagay sa yo se bagay tè atè. Se bagay kokorat. Se bagay kokorat. Donk moun serye pa fè bagay konsa. Moun entelijan pa fè bagay konsa tou. Monchè resezi w paske peyi a ap gade sa w ap fè a e li pa bon sa w ap fè a. Bonjour mademoiselle Darline. Bonjour Louko Désir, mardi 10 septanm 2019. Zanmi fidèl branche, mèsi pou atansyon w ak fidelite w. Tou depann de lè ou konekte. Bonjou, bonswa e byenvini nan dezyèm sòti bilten nou pou semèn nan. Dènyè sesyon òdinè 50yèm lejislati lan klotire ayè lendi an, kote 16 senatè ak 67 depite te reponn prezan nan apèl nominal lan. Nan okazyon sila, prezidan Sena a, Carl Murat Cantave, pa t prezante okenn bilan sou travay yo pandan sesyon sa. Sepandan, palmantè an fè konnen pèsòn moun pa dwe touche manda 6 lane senatè yo, pandan li mande depite yo ale an pè ak santiman yo te byen ranpli misyon yo. Lòt enfòmasyon, e wi, rarte gaz lan toujou pèsiste sou mache lokal lan, kote selon chofè prive kou piblik se anba pil bourad pou moun jwenn ti kal gaz. Sitiyasyon sila mete gwo pale anpil nan mitan sitwayen sa yo ki fè kwè yo about ak sitiyasyon sila. Pandan sa gen plis ke yon semèn depi responsab leta ta fè kwè gen yon kantite baril ki antre sou mache lokal. Jan sa te anonse ayè an, ouvèti ofisyèl lekòl pou ane eskolè 2019, 2020 an fèt ayè 9 septanm 2019 lan, kote selon konsta repòtè nou pat gen anpil elèv ki te reponn prezan. Sa lakoz plizyè paran kritike desizyon ministè edikasyon nasyonal lan pou gentan ouvè pòt lekòl. Selon kèk nan paran sa yo, menm yon kaye yo poko ka achte. Bò kote pa kèk sitwayen k ap viv Site Solèy kritike responsab ministè edikasyon nasyonal lan ki pa pran an chaj pou rekonstwi lekòl nasyonal lan ki daprè yo sanble ak yon depoutwa selon sa yo fè konnen. E wi, premye minis nome an Fritz William Michel envite nan Sena mèkredi 11 septanm 2019 lan pou prezante politik jeneral li, kote komisyon ki chaje pou etidye pyès li deja remèt rapò. N ap raple w madi 3 septanm pase an, premye minis lan te jwenn ratifikasyon nan men chanm bas lan. E pou n fini, movèz nouvèl, Jairzinho Sol Emmanuel, gadyen rezèvis ekip nasyonal Kiraso an, mouri lendi maten nan yon otèl Marriott akoz de yon kriz kadyak. Pou kounye a defen 31 an an nan mòg nan kapital la.